Hello, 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 bonjou, bonjou, bonswa. Mwen vin pote yon ti konsèy pou nou. Kowona poko ale mezanmi. Mwen swete nou toujou mete mas nou. Pase mwen m te teste pozitif kowona, m t ale lopital men m pa t ale lopital pou kowona. M te fè enfeksyon kidni, m t ale lopital, m fè 10 jou lopital. Pa t gen woum nan lopital alepòk. Yo te vin mete m nan woum avèk moun ki gen kowona. Lè m te antre lopital la, yo te fè tès kowona pou mwen, m pa t gen kowona. Pa gen moun lakay mwen ki te gen kowona. Lè m gen 8 jou lopital la, yo di y ap fè tès kowona pou mwen. Sou 10 jou, kounye a y ap voye m al lakay mwen. Kounye a yo di m tès sa m te fè a, m teste pozitif kowona. Yo voye mwen lakay mwen pou m ale nan yon chanm kay, pou m fè 14 jou nan chanm lan. Pou m ret la anndan chanm lan pou m fè 14 jou, pou moun pa kontakte avè m, paske m teste pozitif kowona. Men lè m ap soti lopital la, yo pa t ban m de remèd pou kowona, se sa w wè m moutre w la, Valemin D3 a. Se li menm lopital la te ban mwen. Lè m soti lopital la, m rele primary doktè m. Mwen di primary doktè mwen, mwen teste pozitif kowona, pou l voye medikaman pou mwen pou kowona. Doktè a ri m, wi, ri m nan telefòn nan. Ou lè sa w konnen moun pa t kay nan ofis doktè, e nan telefòn pou kontakte a doktè. Doktè a ri mwen, li di m pa gen remèd pou kowona. On sèl bagay, bwè Valemin D3, bwè anpil dlo, bwè soup pou ka rete anfòm. Se sa, se jiska mentenan m ap pale avè w la, m pral gen 1 an, jiyè k ap vini pral fè m 1 an depi m te sot lopital la. Depi m rele doktè a, m pale a doktè a, doktè a di m, èske w kontinye ap bwè Valemin D3 a? Mwen di wi. Li di m kontinye bwè grenn nan. Li di m kontinye bwè grenn nan, depi w wè li fini, m achte yon lòt bokal ankò. Li fini, m achte yon lòt bokal ankò. Paske se li menm ki pou, se yon vitamin li ye, pou nouri kò a. M pran li 2 fwa pa jou, avè manje, pou l ka nouri kò a. Mezanmi, menm lè w tande yo di mete mas atè, ou menm toujou pran ti prekosyon w, pa mete mas atè. Lè w pral yon kote, toujou itilize mas ou. Toujou itilize mas ou. Mwen, m toujou itilize mas mwen e m pran vaksen. M pran vaksen ki rele Pfizer a. M pran l 2 fwa. Men, yon sèl bagay, premye vaksen an, li te fè m mal anpil. Lè m vin pran dezyèm lan, li pa t fè m mal. M pa konsidere yon moun, si w pa deside w pou pran vaksen an, m pa di w pran l. Men, estil pran anpil prekosyon, pran Valemin D a, chak jou pou ka rete an sante. Se Virginie ki te pote ti konsèy sa a pou ou. Pa bliye di Bondye mèsi pou sa li fè pou ou e pou sa l ap kontinye fè pou nou. Mwen kite w la. Ciao!